Bonjou, bonswa tout moun. Ou deja konnen se kiyès li ye, se Maji Blan gratis ki antre lakay ou. San pil pawòl, anpil san literati, nou prale vit, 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 vit. Jodi a nou pote yon resèt pou ou pou nou vin moutre w kòman w ka fè kite, kòman w ka fè mennaj ou kite bouzen, kòman w ka fè madanm ou kite bouzen, kòman w ka fè yon fi w ap frape deyò kite bouzen, kòman w ka fè madanm a yo kite bouzen. Ebyen n ap pran poz la, n ap tounen rapid. M konnen aprè, pandan n ap pran poz la, ou menm tou pwofite abòne. Mèsi. Anpil nan nou konn gen mennaj nou, anpil nan nou konn gen madanm nou, anpil nan nou konn gen yon fi nou renmen deyò, men nou toujou ap frape li, li toujou ap fè bouzen sou nou, li pa janm ka kite sa. Enben jodi a nou pote resèt sa pou ou gratis ti cheri, men yon sèl bagay w ap gen pou fè pou nou. Tout moun ki gad videyo sa, yon sèl bagay w ap gen pou fè pou nou se abòne, like, kòmante, di nou ki videyo ou ta renmen nou fè pou ou. Ok, nou pral pati. W ap leve yon jou maten. Yon jou maten bonè w ap leve. Ou pral nan yon mache, w ap achte yon patat. W ap boukannen patat la. Lè w fin boukannen l, ou pral achte 21 piman. Piman pike. 21 piman pike. Apre sa, w ap achte yon aransèl. Yon aransèl, lè w fin achte yon aransèl, aransèl moun konn manje a, epi w ap mete li nan yon kwi tou nèf. W ap fin mete li nan yon kwi tou nèf. Kounye a, kisa w gen pou w fè? Ou prale nan lè midi nan simityè a devan Bawon Sanmdi oubyen devan Brav Gede, w ap di, Bawon Sanmdi, mwen vin pote defo sa ba ou pou fè entèl entèl kite bouzen pou mwen. Pou fè. Tande byen wi, w ap di Bawon Sanmdi, mwen vin kote w, mwen vin pote defo entèl ba ou, pou fè entèl entèl kite bouzen. Kounye a kisa w pral fè? Epi w ap fin depoze tout engredyan sa yo devan pye Bawon Sanmdi epi w ba l yon kout kleren. Kounye a lè w fin ba l bout kleren an, ou peye l epi ou vire do w, ou mete, ou kite foto a atè a nan pye Bawon Sanmdi, epi w vire do w san gade dèyè w ale. Epi lè w rive nan papòt simityè a, lè w pral ale pou w al lakay ou, kounye a w pral pran gran lari, epi w ap di Egzo, epi w travèse papòt simityè a, epi w al fè wout ou al lakay ou. Epi aprè 2 semèn, ban m rezilta m, kite yon kòmantè pou di m men ki videyo nou ta renmen fè pou ou. Jis kite yon kòmantè pou di nou ki videyo ou renmen pou nou fè pou ou. Se pa nou k ap deside. Lè konsa e sa k fè mwen pran tan pou m fè videyo. Paske nou pa kòmante, nou pa di ki videyo nou ta renmen mwen fè pou ou. Enben oke, se te bon maji gratis. Abòne mezanmi, like, pataje l ba yon zanmi w. Mèsi.